Sa w wè e pa anyen non cheri, sa w wè a pa gen anyen w ap di konsa. Nou menm fanm e konsa nou ye. Oh. Di m non, Simon. Monchè, nèg pa prete non papa, nèg pa rete, kòman nèg ye menm? Ou konnen anfòm, bon, kòman sa te vin pase? Ban m nouvèl ou non, Simon, e paske aprè nou te fè w te fin wè ansanm avèk ou, yo te di m fi a te vyole konfyans ou, bon, nou pa janm wè ankò, sa k pase menm? Bon, konsèy nou ou konnen menm. M pap ka rete non, paske m gen anpil bagay pou m al fè la menm. Bon, depi lè sa k pase a menn, bagay la ap domine m menn, kisa pou m al fè la? Se legliz la m genlè pwale menn pou m al chache yon fanm pou m te ka marye menn. Oh! Nèg pap tèlman rete menn, paske m prale pou m al. Ou pral chache yon fanm legliz la pou w marye? N ap gentan pale, n ap gentan pale frè m, n ap gentan pale. Gade mesye oh! Gad kòman Simon ap fè figi l fennen mesye atravè de yon fi ki ale. Dja. Bon, talè a m wè w pase byen move, bon, m pa konn sa k pase jiskaske ou di m ou t ap al legliz, ou t ap al legliz, bon, bagay ou t ap di rapid, m pa t fin tande kisa l ye menm. Se ke ou kite bagay sa ap domine w toujou? Men, ou konn kòman bagay yo ye menn. M wè chwa sa m te fè a pa t bon menn, chwa a pa t bon. Men kounye a la desizyon mwen se pou m al legliz la pou m te ka chache yon bon ti fanm mwen, pou m te ka marye. Enhen! Ou pral legliz la se ke pou chache yon bon fi pou marye. Egzakteman. Adje! Kite m di w Simon, pito w di m ou pral legliz la ou pral chèche asepte Kris, konvèti tout bon, batize, sanntifye lavi w avèk Bondye, pou Bondye fè wout ansanm avèk ou, jiskaske pou jwenn yon bon fi ke w ap chèche. Deyò prezans Bondye, pa gen anyen ke w ap jwenn ki bon non nan mond lan. Defwa w jwenn yon bagay k ap bon pou kò w, men l p ap fè Bondye plezi lè w pou fè kò w plezi, ou santi w byen, ou santi w alèz. Epoutan, devan Bondye, se yon tenten l ye. Paske m ap di w, premye moun ki gen defo a se ou menm li ye. Pou ki rezon? Pa bliye w te gen madanm ou, w ap file madanm yon lòt zanmi, pa vre? Men kounye a, lè madanm zanmi an vin rete ansanm avèk ou, li toujou ap fè menm jwèt la toujou, l ap mennen yon lòt vi avèk yon lòt moun sou ou menm. Men kounye a w di moun sa pa bon, men premye moun ki pa bon an se ou menm ke li ye. Pou ki rezon? Non sèlman ou gen madanm e ou konnen moun w ap file a l gen yon lòt moun deja. Men ou te dakò avè l. Men kounye a la a, lè ou leve pou al legliz, ou pral dèyè yon bon fi pou marye. E pa tout, gade, e pa tout moun legliz la non ki bon. Menm jan ou menm ou twouve w nan yon sitiyasyon ou wè vrèman pa gen anyen k bon pou ou, se konsa tou gen yon lòt fi deyò a tou ki vin legliz la tou k ap chache yon nèg pou l marye. Bon kounye a, ou menm si ou pa bon, gen yon lòt fi ki pa bon, gen plizyè lòt fi ki pa bon, yo tout moun pran legliz la, se pou, se tout moun ki anndan legliz la, se yon bann moun sen yo ye, depi yo bezwen yon bon fi, yo al legliz pou y al pran l. Depi yo bezwen yon bon gason, y al legliz pou y al pran l. Men pa bliye, ou ka soti, ou al dèyè yon bon fi, epoutan, se yon lòt moun ki, gade, yo te konn fè tenten tou, epi kounye a la yo vin, ou vin rankontre ansanm avèk moun sa. Lè kounye a la nou de pa bon ki vin kontre, nou toujou ap mennen menm vi a. Ou konprann sa m vle di w la? Paske lè ou soti, ou bezwen yon bon fi serye, ou di ou pral jwenn li legliz, e fi a menm ki tèlman gaspiye vi l deyò a, kounye a l di l bezwen yon bon gason, li pral jwenn li legliz, voup, ou antre legliz, li menm l antre legliz, kote nou vin rankontre? Nou de ankò ki vin rankontre. Se ke nou de menm bagay ki vin rankontre, nou p ap janm ka mennen yon bon fwaye vre, paske ou gen abitid la, li gen abitid la, ou panse se yon bon ou al jwenn legliz la, li panse se yon bon, epoutan nou mele. Ou konprann sa m vle di w la? Men lè ou chanje lavi w tout bon, fi a chanje lavi l tout bon, avan nou pral mete kesyon fi, kesyon gason devan nou. Si se pa sa, n ap toujou tonbe nan menm penpenn. Dakò frè m? Sa vle la ou di mwen si m konvèti, m chanje lavi mwen, e ok, m remèt Bondye lavi mwen. Wi. M ka jwenn yon bon fanm. La Bondye ap travay pou ou, ap sanntifye lavi w, Bondye konnen. ou nesesite yon fi, se sa ki fè li te wè Adan pa ka viv pou kò l, se pa Adan ki te ba l konsèy, se li ki te wè Adan pa ka viv pou kò l, li pran zo kòt Adan, li fè yon fi. E li konnen chak gason sou tè a nesesite yon fi. Sof si li menm li fè yon chwa de gason sa pou l fè l, pou l itilize l, pou l fè l mache patou lemonn, la li kapab pran lavi l, li pa ba l oke, kòmsi yon, pou san l mache pou fi, pou l fè twòp kalite bagay ansanm avèk fi. Men ou menm, li deja konnen si w pa ka viv pou kò w, ou sipoze marye, chèche yon fi pou marye. Ou konprann sa m vle di w la? Men, ale pou al fè chwa pa w legliz, w ap tonbe nan menm pèpèp la. Men lè se Bondye ki nan ou menm, je w ka fikse sou yon moun, li pa orijinal, li pa mezi pye w, Espri Bondye ki nan ou a ap di w non. Yon bagay trè senp. Anben, sa w vle di m la, sa w vle di m la, èske fi sa tankou sa w di, ou di Bondye ka ban m yon fi? Fi sa, fi li fin ban mwen li. Èske Bondye ka ede m avèk fi sa? Depi se sa Bondye ba ou a, la a pa gen okenn malè ki kapab rive ansanm avèk ou si w toujou rete sou liy nan. Si w toujou rete sou liy nan. Paske Bondye pap ba w yon pèsekisyon pou ap pèsekite w toutan. Men lè se ou k fouye men pran, anndan fènwa a, gen moso boutèy, gen pikan, gen tou, gen wòch, tout bagay ka blese w nan dwèt lè se ou k fouye men pran. Men lè se Bondye k ba ou, li pap janm voye nenpòt ki moun sou ou. Men se avèk lafwa tout bagay sa yo ka rive. Men sa k fè, se nan legliz la m ta pral bo w a la, men kote m wè w abiye tou menm, kote w pral legliz la menm? Bon, okontrè, se yon ti tan m t ap fè la a, m gon sèvitè ki t ap pase kote m. Bon, m ap rele l sou telefòn, m ap di l, l al jwenn mwen legliz la, n ap tou ale sa w panse? Bon, m anvi ale menm kote avè w menn, m anvi ale menm kote avè w. Ebyen, pito n ale, gade, premye sa pou fè, se asèpte Kris. W ap jwenn sa nan Matye 6, vèsè 33, li di w, premyeman, chache le wayòm e la jistis, epi tout lòt bagay yo ap vin apre. Tande frè m, tout bagay se remèt lavi w avèk Bondye anvan. Tout bagay ka vin apre. Dakò? Ebyen, n ap tou ale. Ok, n ap pase. Jezi, Jezi. Si pafwa, si dans les je suis tombé, son nom puissant. Tande non, sa n sot montre w la la se yon bèl egzanp. Se yon bagay ki byen reyalite e ki trè senp. Rezon. Nou wè, aprè konsèy mwen te pote pou Simon l pa t fin dakò avè m. L al tonbe nan tenten. Men kounye a l vin kote m avèk de men nan tèt, avèk de ran dlo de ran larim, o wi li pral chèche yon bon fi anndan legliz pou l marye. Se yon pwoblèm. Men tande m ap di w. Sa fè m santi anndan legliz se la ki gen bon fi, se la ki gen bon gason yo sèlman. Men non, se pa sa, w ap twonpe si se konsa. Pou ki rezon? Fò w reflechi avan w aji. Anndan legliz gen tout kalite de moun. Menm jan w wè Simon bouke pran kou deyò a, li pral anndan legliz, li pral de yon bon fi. Men konsa tou gen anpil jèn fi, manman pitit, ki bouke drive deyò a. Kounye a la yo di tou yo pral chèche yon bon gason anndan legliz. Enben si se konsa w ap twonpe wi, w ap toujou nan kouri wi. Lè konsa w ap di pwoblèm nan tout kote. Menm anndan legliz gen pwoblèm. Men premye pwoblèm nan se ou menm ki sa l ye. Kris la menm ki mande w, premyeman, chèche wayòm e lajistis, epi aprè tout lòt bon bagay yo ap vin aprè. Men lòm nan tèlman prese, li bezwen bon bagay yo avan pou l al jwenn Kris. Se sa k pwoblèm nan, se sa k ap kraze w, frè m. Se sa k ap kraze w, sè m. Ou konprann? Paske lè se ou k ap fè chwa, ou fouye men w anndan fènwa. Anndan fènwa a, egzanp, ou fouye men w nan yon basen dlo, gen krab, gen kribich, gen koulèv, gen krapo, gen boga, gen tolagon, gen anpil kalite bèt. Èske w ka konnen sou kisa men w pral tonbe? Non. Moun ki sonde ren, moun ki sonde kè a, se Kris ke l ye. Alò, lè Kris ap viv nan ou menm, se Kris la menm ki di konsa, yon papa p ap gen yon pitit ki mande l yon pen pou l ba l yon wòch. Ou ankò li p ap mande l yon pwason pou l ba l yon koulèv, paske l konnen sa pa bon. Ebyen, premye sa ou dwe fè, genyen Kris kòm, asepte Kris kòm sèl Mèt e Sovè w. Epi tout lòt bon bagay yo ap vin aprè. Si w pa dakò l konsa, anndan legliz la, gen yon pil lòt fi ki vini tou k ap chèche yon bon gason. Gen lòt gason tou k ap chèche yon bon fi, men yonn poko asepte Kris. Yo abiye bèl rad yo, yo vini. Men kounye a, Èske lè w al rankontre avèk fi sa, èske avèk je chanèl ou w ap konnen si se yon bon fi li ye? Èske avèk je chanèl ou w ap konnen si se yon bon gason? Men non, se Kris ki pou fè diferans lan. Tande sa m ap di w la? Paske sa k pou di w èske Simon pa pral rankontre avèk yon lòt krab deyò a? Èske l pa pral rankontre avèk yon lòt pèsekisyon deyò a? Pa gen anyen k pou di w. Ebyen, Kris la menm ki kite opòtinite a. Li di malfèktè a ka antre, bòkò a ka antre, bizango a ka antre, bandi a ka antre, menm lè l sot touye nenpòt 50 moun, li ka vin anndan legliz jan l vle. Dakò? Kris la di nan Matye 25, 31, e la m pral fè diferans lan. Men sotè yo mèt te kite tout nèt mele yo ansanm. Men kanta pitit pa m yo, yo p ap mande m yon pen pou m ba yo yon wòch. Ebyen, si w dakò l konsa, Asèpte Kris kòm Sovè w. Premye sa ou dwe fè, tout lòt bon bagay yo ap vin apre. Pa twò prese tande frè m. Pa twò prese sè m. E si w renmen videyo a n ap mande w ede nou pataje l pou yon lòt kapab tande l e asèpte tou. E pa bliye abòne, like e kite yon kòmantè. Nimewo nou se 8 29 6 52 21 43. Ou ka rele nenpòt lè ou vle pou w kapab ede nou avanse. Dakò? Ke Bondye beni w, bòn edisyon.